Fè yon ti monte pou moun yo ka konprann ke Zafèm nan, se pa yon bagay de jodi a. Se yon bagay ki la kèk tan, e konplisite sa a, depi kilè l egziste? Bon, se desten. Depi nou piti, e nou te renmen lè m fèk parèt Kafou. E se premye mizisyen ke m rankontre. Kòmsi ki te talan misye te, m di, a, nèg sa, nèg sa gon bagay wi, li gon bagay. Epi mwen di, nou vin devlope yon amitye, m te ka petèt gen 14 an. E an laj sa, epi nou 6 è, misye te premyè nèg ki petèt fè m soti nan galri, sou galri lakay mwen al deyò. Paske li te bezwen yon gita, li t ap pase bò lakay mwen, epi se mwen ki te gen gita. Epi yo di, a, gon yon piti k ap pase la, misye gon vwa ekstwòdinè, nou bezwen yon gita la pou misye, misye fè de kou. Epi misye pran gita, misye kòmanse chante. Epi mwen menm mwen te enpresyone. M di, waw. Epi aprè sa, gon amitye k devlope. Epi l ap mennen m nan zòn nan gade djaz, gwoup k ap jwe, atis k ap jwe nan zòn nan. Epi nou toulède vin tizè mizik. L ap gad repetisyon, l ap gade, l anvi fè yon kou, m anvi fè yon kou tou. Ou konprann? Epi, se konsa, epi nou vin grandi, gade nou vin separe, epi m vin gade, m gade mwen de lwen, m ap swiv li de lwen, mwen misye vin sipèsta. Epi mwen menm nan yon kònè, m devlope, m vin yon bagay tou. M pa konn sa m ye jiskaprezan, men m vin yon bagay. Epi, monchè, nou vin rekonekte. Nou vin rekonekte ankò, epi se nan Zenglen. Zenglen vrèman, epi nou fè rezilta ansanm. Epi ki se siksè depi nan Zenglen. Reginald te gade m, li di m, si w pa vle chante yon stwòf. M di, non, papa, mesye, chante. Epi, depi lè sa, m te konnen gon feeling. E petèt pa t gen ase de kran de mon kote. M pa t gen ase de kran pou m te rantre nan avanti la. Men misye te gentan pare, Reginald te toujou pare li menm. Amen. Epi mwen di misye, bon ti tan, an 2012. Epi, mwen menm, m se yon nèg ki renmen bon vibe, m renmen bagay ki natirèl e òganik. Gen plizyè nèg ki apwoche m pou fè djaz, men m pa t santi, m santi kòmsi gon kote m prale, m pa vle pèdi esans mwen kòm moun. Ban sa mesye, m t ap toujou kenbe esans mwen. Pou m fè yon benn, m ap ret de nè. Epi mwen ankò di l, yo, m panse lè a k rive. Ann fè yon bagay ansanm, ann nou fè mizik. Misye di m mwen la wi.